Wi, chat la gon move sant. Mèd. 2 jou m ap manje mimi sa. 2 jou! Pou chat mwen grav pou m manje chat la. 2 jou e pou mimi pouse mouda. Ha! M ap byen prepare w la an desanm. Pou byen prepare mimi ban mwen an desanm fò m manje chat. M ap manje chat. Mimi ye la menm. Prepare manje pou li m bare l. Gason mwen kwè, la mwen monte. Nou monte, nou desann li. Monchè, m ap manje wi. Oh! Sa w ap manje a? Tèt ou pa dwat menn, ou pa wè sa son manje mimi li ye? Manje mimi? Manje chat! Fout mwen souflèt. Wè! Se kounya m pral manje manje mimi an. E kou nou konn sa k gen nan manje mimi. Manje mimi, li fè dada medam yo, wou! Li fè pekto mesye yo, wou! E materyèl mesye yo menm nan son anakonda. Wè manje mimi an? Ou wè m kòmanse ap pran pwa, ap pran grèm? E manje mimi an dwe m anlè. Donk semèn nan la, m pa gen 6 pak. Ou konn semèn pase, m te gen 6 pak, semèn sa a, m kòmanse antre nan laj, tout pak vin fè yon sèl, tout pak pral pran plas. Yo, ban mwen! E pa w fout fin manje mezi manje chat la menn. Ah monchè, men ou te ka kite m di si anmasa mwen, m konnen pa sa pou achte manje chat la menm. Nou pa serye ditou non. Sa k fè sa? Nou vòlè postè chat la. Ki se pap chat. Nou menm manje nou pa vle kite nou pa vle kite chat la manje tou. Monchè. Lè n ap manje nou konn bay chat yo. On lè chat ap poze nou chat gen pou l poze nou kesyon. Menm chat non, nou pap kite yo tande. Chawo, nou menm ayisyen. Oh, sa kap pase w la? Bon pre, m santi kolòn vètebral mwen ap ouvè konsa. M santi m gen yon las k ap monte nan gòj mwen. A vle di, aprè w fin manje manje chat la la, ou soti pou pase m nan kaka met dèyè l ankò menn. E pa nan ka. Kaka misye ap fout dechire, sa k pase misye la? Poze w chat. Men ni, men, men. Depi w wè chat yon kote fò gen rat ki pou vin anmède l. Men kaka. No, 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 no. No, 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 no.